Hi guys! Nan videyo jodi a, m vin pataje ansanm avèk nou yon tretman ki trè trè natirèl e senp ki kapab ede w pou kapab grandi cheve w. Ou menm ki genyen pwoblèm pou grandi cheve w, ebyen jan ke n ap gade sou ekran an la, nou pral itilize jenjanm pou nou kapab fè tretman sa. Jenjanm genyen anpil anpil benefis pou kò nou ensi ke pou cheve nou, li vrèman bon pou kapab ede po nou rete vrèman fre epi bèl. Men pou cheve nou, li vrèman bon tou pou kapab ede w pou grandi cheve w. Kisa jenjanm lan ka fè pou cheve w tou? Si pa egzanp ou se moun ki abitye gen kap nan tèt ou, ebyen jenjanm lan li se yon bagay ki trè trè bon tou ki kapab ede w pou w kapab retire kap nan po tèt ou. So jan ke n ap gade la, m kale jenjanm lan, mwen lave l, sa vle di li netwaye. Kounye a m ap rache l an peti mòso paske nou pral blende l. Jenjanm lan se yon antioksidan, antibakterya, li trè trè bon pou ou menm ki genyen po tèt ou ap grate w, ki vrèman genyen move sant nan po tèt ou. Gen moun ki vrèman swe nan po tèt yo, po tèt yo konn si trè fasil, ebyen jenjanm lan se youn nan bagay ki vrèman kapab ede w kont gratèl epi move sant. So sa ke n ap fè, nou pral mete jenjanm lan nan blender a, ok. Dezyèm bagay ke nou bezwen pou nou kapab fè tretman sa, ki se tretman jenjanm lan, nou bezwen yon grenn sitwon. Ou kapab itilize nenpòt sitwon ke w genyen, mwen menm mwen itilize sitwon vè la. Ou ka itilize sitwon vè la oubyen sitwon ki jòn nan, li pa yon pwoblèm ditou ditou. So sitwon nou konnen li genyen anpil anpil benefis pou kò nou, li genyen vitamin ki vrèman bon pou kò nou, ensi ke pou po nou. Ebyen sitwon an li vrèman bon tou pou kapab ede cheve w. Ou menm ki genyen tèt grate, ou menm ki genyen move sant nan cheve w oubyen nan po tèt ou, ou swe toutan, ebyen sitwon an, li se yon antioksidan, antibakterya, li trè trè bon, li kapab ede w pou w kapab evite bagay sa yo. Sitwon an trè bon tou pou moun ki genyen kap nan po tèt yo. Li vrèman bon kote ke l kapab netwaye po tèt ou e rann po tèt ou rete byen bèl, byen fre e santi bon. So jan ke n ap gade an, nou wè ke m rache yo, kote ke m ap mete yo nan blender. So guys, pou m blende yo ansanm, mwen pran yon kòp dlo jan ke n ap gade a, ok. So mwen ajoute yon kòp dlo nan tretman sa yo. Epi kounye an la, nou pral blende yo. So guys, bagay yo fin blende la, kounye an sa m pral fè, m pral koule yo pou l kapab rete byen fen, pou yo kapab pa tache vrèman nan cheve m, ok? So jan ke n ap gade an, mwen genyen gode sa avèk yon twal ladan l kote ke m ap koule l ladan l. So guys, jan ke n ap gade an la, sa se 2 engredyan yo ke m blende ansanm nan ki ban mwen kantite sa. M te mete yon kòp dlo, ebyen men kantite a li ban mwen, ok? So sa ke m ap fè, m ap vide l nan yon veso, paske m genyen lòt engredyan ke m pral mete ladan l. Avan ke m mete tretman an nan cheve m jan ke l ye an, lwil sa se mwen menm ki te fè li, mwen genyen videyo an deja sou chanèl lan, li se yon lwil ke m te fè avèk plizyè lòt engredyan ki trè trè bon ki kapab ede w grandi cheve w. So sa ke m ap fè, m ap pran yon kiyè lwil jan ke n ap gade an, m mete nan tretman sa. Ok? Lòt bagay ankò ke m ap mete, se yon kiyè siwo myèl. Siwo myèl lan li trè trè bon pou po tèt nou, li bon pou kò nou, epi li bon pou po nou tou. Li se yon antibakterya, antioksidan, anti-enflamatwa. Li trè trè bon pou kapab ede w, spesyalman si toutfwa ou genyen kap nan po tèt ou. So se youn nan rezon ki fè mwen mete yon kiyè siwo myèl ladan l. Li trè trè bon, li kapab ede po tèt ou vrèman. Si w santi po tèt ou vrèman lou, Siwo myèl lan se yon bagay ki trè trè bon ki kapab ede w aprè ke w fin lave cheve w, w ap santi po tèt ou vrèman gen yon transfòmasyon kote ke w ap santi li vrèman leje e w ap santi po tèt ou vrèman fre. Kounye la pou m mete tretman sa a nan cheve m, m ap mete li nan yon boutèy aplikasyon avan pou l ka pi fasil pou mwen pou m mete l nan cheve m. So pou m vide l ladan galon an, fò m jwenn yon antenwa pou m kapab mete l nan galon an pi byen pou l pa tonbe atè. Ok. Pou m mete tretman sa nan cheve m, m ap bezwen yon boutèy konsa pou ke m mete l, kòm mwen gentan di nou deja. A chak fwa ke m pral mete l nan cheve m, akoz de lwil lan ki ladan l lan epi lòt engredyan yo tou, m ap asire ke mwen sekwe l byen sekwe, kote ke m mete l nan cheve m. Tretman an pare la jan ke nap gade an, m pral metel nan cheve m, cheve m te trese pandan 2 semèn, so m pral lave yo, men avan ke m lave yo, m pral mete tretman sa ke nou wè m montre nou an ladanl. Tretman sa se yon tretman ki trè efikas, li ede m pou grandi cheve m, mwen panse li kapab ede w grandi cheve w tou. Pandan tretman an fin pare sa nap fè, nap spre l nan tout po tèt nou, oubyen si w pa genyen boutèy spre, ou genyen yon lòt boutèy aplikasyon, ou kapab asire ke w mete tretman sa nan tout po tèt ou avan, epi aprè sa ou mete l nan tout cheve w nèt, epi ou masaye l jan ke nou wè mwen masaye l la la. Aprè nou fini, nap mete yon sachè ladan l pou toufe l pou apeprè 10 a 15 minit, Epi aprè sa, sa nap fè, nou pral lave cheve nou konplètman pou nou kapab wetire tretman sa ki ladanl lan. Avan tou, map bay chanpou, epi aprè sa, m pral bay tèt mwen rens pou nou kapab fini. Tretman sa yo ke m montre nou yo guys, yo trè trè efikas. Yo ede m grandi cheve m, mwen panse yo kapab ede nou tou. Si nap gade la, nou kapab wè sou bò dwat lan, men kijan cheve m gade kounyan. Epi sou bò goch lan nap gade nou wè 1 an e kèlke mwa pase, men kijan cheve m te ye. Sa vle di nou ka wè genyen yon gwo diferans, ok. Sou bò goch lan nap gade cheve m te vrèman pay pay, men ni jan nap gade la, epi nap gade sou bò dwat la kounya kòman cheve m ye. Cheve yo vrèman gen yon diferans. So guys, mwen di nou mèsi dèske nou tap gade videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. Nap wè ankò yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye guys!